Guys, kòman nou ye? Se John Peterson, zanmi pa w, antre nan kay la. Jodi a m pote yon bèl, bèl videyo pou nou, kote ke mwen pral pale de 5 bagay, 5 eleman ki vrèman enpòtan chak fwa ou anvizaje oubyen ou di tèt ou, mwen pral antreprann yon relasyon seryez. Chak fwa ou panse ou gen lide antreprann yon relasyon seryez, gen 5 bagay ou dwe byen metrize, ou dwe byen konnen. Se toujou menm vibe lan, menm lanmou an, menm sansasyon an. Rete branche, m ap vini. Guys, mwen retounen apre poz lan, mwen di nou mèsi pou pasyans nou. Nou kapab raple nou depi nan kòmansman, mwen te di si tout fwa ou anvizaje antreprann yon relasyon seryez, gen 5 bagay ke ou dwe byen, byen memorize. Si tout fwa ou se yon moun ki jis ap flirte, ou poko gen anyen defini nan tèt ou, ou poko sur de tèt ou, ou poko sur de sa ke ou vle fè ak vi w, tutoriel sa pa pou ou. Tutoriel sa se pou moun ki gen difikilte de chwa. Se poutèt sa, mwen pote 5 gran eleman ke nou jije enpòtan chak fwa ou anvizaje yon relasyon. Premye bagay. Guys, qui se ressemble, s'assemble. Donk son bèl bagay, moun ke ou pral chwazi an, ou ta sipoze konpatib avèk li, ou ta sipoze sanble avèk li, ta sipoze gen konplisite ant ou menm ansanm avèk li. Nou ta sipoze panse menm jan, wè bagay yo sou menm direksyon. M panse ke si ou vle fè yon chwa tout bon, moun sa a, li dwe sanble avè w e li dwe gen menm panse avè w, menm objektif avè w. Ann pati pou dezyèm bagay la. Guys, nou twouve li vrèman enpòtan lè ke ou gen yon menm pwen de vi espirityèl oubyen yon menm apatenans espirityèl avèk moun nan. Imajine w, si moun nan mòmon ou advantis, oubyen moun nan katolik, lòt moun nan li fè pati de islam, oubyen youn vodou, youn pannkotis, oubyen youn ki di li menm li se yon ate. So, se yon pwen ki vrèman enpòtan pou ke relasyon sa a kapab gen plis jarèt, moun w ap chwazi an, nesesèman nou ta sipoze gen menm pwen de vi espirityèl. Se vrèman, vrèman enpòtan. Twazyèm pwen an. Ebyen guys, li pa yon sekrè, moun ki dwe fè pati nan vi w lan, moun w ap chwazi an, nesesèman li dwe yon moun ki edike. Lè ou edike, ou gen yon lòt vizyon de reyalite a. Depi w se yon moun edike, ou trè sosyab. Ou konn kòman pou pale avèk moun. Sa pèmèt ou kominike byen, ok. Ou gen yon jijman pozitif de reyalite a. Yon moun ki edike genyen yon kapasite de konpreyansyon ki vrèman elve. Donk, ou sipoze envesti tan w nan yon moun ki edike. Ann pati pou ka katriyèm bagay lan. Guys, jan nou tout konnen, yo toujou di lajan, ok, pa ka achte bonè. Sepandan, lajan ede w jwenn bonè. Donk, si ou anvizaje antre nan yon relasyon avèk yon moun, fòk ou wè enterè w nan moun nan, fòk ou wè fiti w nan moun nan. Donk, fanm sa oubyen gason sa, li pa ka yon parese. Donk, se yon moun ki gen menm kapasite avè w, ki gen menm objektif avè w, pou nou kapab fè lajan, de tèl sòt ke pou relasyon oubyen koup ou pral gen avèk moun nan kapab toujou djanm, pa manke anyen. Ok guys, ann pati pou senkyèm bagay la. Wè guys, nimewo 5 lan, ou ta sipoze priyorite moun nan. Du moment où ou anvizaje pou chwazi yon moun, fòk ou klè. Moun sa a, tande m byen sa m ap di w lan, li dwe plis konsidere w ke pitit, li dwe plis konsidere w ke travay. Si se yon gason, dèfwa gen gason ki bay gym yo plis enpòtans, gen fanm ki bay perik yo plis enpòtans, non. Ou ta dwe sant d'enterè, de preokipasyon moun sa a. Jan ke m t ap di nou guys, nou dwe plis enpòtan pou moun nan ke foutbòl, ok, ke feyton. Otreman di, ou ta sipoze prunelle yeux moun sa. Donk pa bliye, nou te pote 5 bagay pou ou. 1, se compatibilité de caractère. 2, même appartenance religieuse. 3, être une personne éduquée. 4, même centre d'intérêt écono-financier. E senkyèm nan, se être sa priorité. Se te zanmi w John Peterson ki te pote 5 bagay, ok, ou ta sipoze konnen avan ke ou chwazi yon moun. Rete branche, n ap tounen avèk yon lòt tutoriel. John renmen w. Baww.